Yo, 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 yo. Hey, bro. Kote w pral la? Sendomeng m prale. Kòman Sendomeng lan? Sendomeng, bro. Ah, monchè. Ayisyen nou ye, mesye. Ayisyen nou ye. Se la Ayisyen nou ye. Kòman Sendomeng lan? Ap gen la. Sendomeng m prale, bro. Ou bouke, baz. Depi kilè w nan wout la? E maten nan wout. Kilè l ye la? Ou gen lè sou ban m ti lè la. Ah, monchè. Baz, wè. Ayiti e pou nou li ye. E nou k pou chanje Ayiti wi baz. Ou konnen ale Sendomeng nan k ap chanje Ayiti? Baz, mwen k te ou m tounen lakay mwen wi baz. Mwen lakay mwen m pral tounen la. Yo, ou di yon gwo pawòl vre wi menn. Waw, ou di yon gwo bagay vre wi menn. Ou di yon gwo bagay vre wi menn. Ti peyi lokal nou ye an. Ayiti, ti peyi lokal mwen an. Ti peyi frechè m nan. Èske kounya pou m al Sendomeng pou m kite l? Waw. Ya baz, panse bagay yo, panse bagay yo. Panse bagay yo baz. Fòk ou panse bagay yo. Si m ale, si m ale Sendomeng vre, kiyès ki pral pran swen ti peyi m nan? Kiyès, kiyès ki pral pran swen ti peyi m nan? Hein, ti peyi Desalin goumen pou li an, pou ba nou libète a. Zansèt yo goumen pou nou vre menn. Zansèt yo goumen pou nou pou ba nou libète Ah, mwen kou baz, m tounen lakay mwen. Ak tout drapo Ayiti sou ou. Mwen kou m tounen. Mèsi pou konsèy la, tande bro. One love, partner. N ap pale, baz. Isi a viv. Ya, n ap pale. One love, bro.